Kòman nou ye? Nan videyo jodi a nou pote yon spesyal istwa pou ou ki se yon sitwayen CIA deja fè yon pakèt tantativ sou li, nou pral esplike w nan videyo sa. Pa bliye non pa m se Anso Joachim, a chak fwa w ede nou pataje travay sa, ou abone a chanèl la, se konsa w ede nou fè plis efò pou ou toujou. Ann swiv avè m. Nan videyo sa, nou pa pral detaye tout tantativ yo pou ou, men nou pral pale w de sa ki plis relevan. Nou konnen aprè Fidel Castro te fin pran pouvwa, le premye janvye 1959 kote l te akonpaye de Che Guevara avèk frè l Castro, Raoul, ebyen mesye sa yo te pral dirije lòt bò a. Fidel lè li rive, li ta pral chanje politik peyi l, li ta pral kreye yon refòm agrè ki pa t fè Etazini byen ditou. Li pral kòmanse nasyonalize byen ameriken yo te gen lòt bò a, li pral nasyonalize petwòl, pa egzanp, konpayi Esso avèk Texaco. Pi gwo pwojè ameriken te genyen, se te pou yo elimine Fidel Castro kèlkeswa fason an. Se sa k fè, le 14 septanm 1960, yon sitwayen ki rele Robert Maheu ta pral fè yon dil avèk 2 mafya pou rive antre Kiba pou yo asasine Fidel. Robert Maheu te pral fè dil sa a avèk nèg yo pou yon afè de 150 mil dola ameriken. La n ap pale de 1960. Sa vle di 150 mil dola ameriken, se te yon pakèt bagay. Robert Maheu li menm, li te mandate pou l fè dil la, paske CIA pa t vle fè dil avèk nenpòt moun, ebyen yo te mandate sitwayen sa a pou l te rive jwenn bandi ki pi rèd, ki pi move yo nan New York City pou l te kapab enfiltre antre Kiba pou y al asasine Fidel. Lè Roseli ta pral rankontre avèk yon lòt mafya ki se Giancana avèk Santos ki te yon ansyen mafya ameriken nan Kiba, ebyen mesye sa yo te pral avanse avèk pwosesis la, yo te pral di, nou pap atake misye pa zam, men n ap fè yon fason pou nou anpwazone l. Ebyen, Giancana li menm ki te ranplase Al Capone, nou konnen, m pa vin pale nou de Al Capone la, men pou m di nou kòman mafya sa yo te gen pouvwa. Ebyen, sa nèg yo pral fè, nèg yo pral konbine, nèg yo pral tcheke yon zanmi ki Kiba pou te fè travay sa, kote sitwayen ki rele Robert Maheu a, le 12 mas 1961, ta pral bay nèg sa yo yon valè konprime ki te prepare nan laboratwa gouvènman ameriken an, ebyen, se te yon pwazon ki vyolan, depi Fidel te sèlman santi l, ebyen l t ap mouri. Move chans pou CIA avèk ameriken, bon chans pou Fidel, li pral koupe fache avèk sitwayen sa ki te byen avè Giancana avèk Roseli nan pouvwa l lan. Aksyon sa pa rive fèt, Fidel Castro pral sove. Lè CIA wè sa, yo te pral fè yon lòt plan pou yo mandate yon lòt moun. Se konsa yo pral tcheke yon èks mennaj Fidel ki se Marita Lorenz pou yo kapab rive asasine l. Lè dam nan pral fè tout kontra avèk CIA pou l rive asasine sitwayen sa ki se Fidel. Lè yo rive nan otèl kote Fidel t ap resevwa dam nan, dam nan pete kriye, dam nan pase yon bon moman ak Fidel, Fidel degaje l li fè yon bòt sou madanm nan, ebyen madanm nan pa rive fè sa, men l te pote pwazon sa nan yon ti bwat krèm, li pa rive asasine Fidel, echèk pou Etazini avèk CIA. Lè nèg yo wè sa, yo pral di kèt nou pako ka jwenn yon fason pou nou detwi misye. Kòm nou konnen Fidel Castro se yon bredjenn li ye, se yon nèg ki renmen fimen, ki renmen tabak li anpil. Ebyen, mesye sa yo pral fè yon plan, yo pral di kèt. Sa nou panse si nou voye yon bwat sigarèt pou misye? CIA pa pral bat bravo, yo pral kontan plan an. Yo pral antre nan laboratwa, yo pral fè yon afè de 50 sigarèt pou yo voye Kiba. Sigarèt sa yo ale Kiba, men yo pa janm rive jwenn Fidel Castro. Echèk toujou. Le 16 avril 1961, Fidel Castro pral fè yon gran deklarasyon avèk sitwayen sa a ki te Nikita Khrouchtchev. Lè Etazini pral tande bagay sa a, l pral fache. 17 avril, bonè bonè, 1000 plonje tou, ebyen James te pral pote yon ekipman. pou Fidel kapab plonje. CIA pral rive jwenn ekipman sa a James ta pral pote pou Fidel la, yo pral mete yon pwazon ladan l ki kapab bay yon tibèkiloz, depi l pran Fidel se pap piyanm. O aza, oubyen nou kapab di se chans oubyen se Bondye sa n pa wè yo ki t ap pwoteje Fidel, Donovan pral rive nan wout, li pral chanje ide san l pa konnen, l ap achte yon lòt rad pou l pote pou Fidel. Plan pa egzekite, echèk total. Le 22 novanm 1963, gen yon ofisye kiben ki rele Koubela ki ta pral chwazi trayi Fidel Castro. Se konsa misye ta pral reyini avèk CIA nan vil Pari, Lafrans, pou yo te fè konplo pou yo te pran Fidel. Kote CIA pral ba misye yon plim pou l vini avè l fè Fidel kado, poutan plim sa se te yon sereng ki te gen yon pwazon ladan, depi Fidel te manyen l, Fidel t ap kaba. Han! Nou panse Koubela te pral trayi Fidel vre. Poutan, se te plan Fidel Castro pou l te itilize Koubela kòm yon espyon pou l te kapab devye plan CIA. Paske Koubela te bon zanmi Fidel e l te fè pati sòlda Fidel te fè konfyans yo. Plan sa a, malgre Koubela te prale avèk plim nan, men sa pa ta pral mache paske 22 novanm 1963, Kiyès ki pral mouri? Se John Gerald Kennedy ki te prezidan peyi Lèzetazini ki pral mouri anba bal. Plan sa pa rive fèt mesye dam lasosyete. Ebyen Fidel pral rive mouri gras a maladi natirèl li, li pral rive mouri le 25 novanm 2016 a 90 zan. Ebyen CIA avèk Etazini pat rive asasine sitwayen sa. Se aprè, ebyen ajans sekirite lòt bò sa pral di CIA avèk Lèzetazini fè 638 tantativ pou yo touye sitwayen sa ki se Fidel Castro, tout bagay sa yo te rive pa fèt gras a pwoteksyon anlè a oubyen sa misye avèk entelijans kòm li fè yon lòt tande l.